Nos chants s'élèvent vers toi, Seigneur. Tu es tout-puissant, Éternel. Louange à toi. Tes bienfaits, ô Éternel. Devant ton trône, nous nous approchons pour t'exalter. Devant le trône. Oh, oh, oh. Avec des actions de grâce et de louange, nous nous approchons de ton trône, Seigneur. Alléluia. Gloire à toi, dans ton palais tout s'écrie. Saint des saints, maître de l'univers, sois magnifié. Notre guerrier, plus que vainqueur, digne d'un amour éternel, sois magnifié. Alléluia. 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 Oh, devant ton trône, Seigneur. Oh, nous nous tenons devant le trône. Nous te louons, Seigneur, nous bénissons ton nom. Tu es grand, tu es merveilleux. Hey, devant le trône, nous nous tenons, Seigneur. Nous t'apportons nos requêtes, nous t'apportons nos remerciements, nous t'apportons nos louanges. Alléluia, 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 alléluia. Yeah. Loué soit ton nom, oh Dieu. Magnifié soit ton nom. Et devant le trône, devant ton trône, devant le trône. Emmanuel, Yahweh, Adonai, Dieu miséricordieux, Prince de paix, Roi des rois, nous nous tenons devant le trône. Adoré sois-tu, oh Dieu, loué sois-tu devant le trône. Deja vini, nou konnen ke nou ap eritye le salut. Paske se pi meyè chemen lòske ou bay Jezi lavi, lòske w ap sèvi Bondye. Dakò? Donk, m swete ke yon jou kou jodi a, n a sonje m te di nou Pastè Jose di ke nan nou de sa ki vin akeyi m nan prizon an, Bondye gen pou l mete nou deyò. Dakò? E ke Senyè a beni nou. Donk, jan nou kapab konstate l la, fidèl ami oditè, oditris emisyon Devant le Trône, donk, se emisyon an jodi a ke nou vin fè. Donk, nou te tou jwenn mwayen pou nou evanjelize plizyè medam ki nan prizon an. Donk, nou te ofri yo la bòn nouvèl ki se Jezikri. Donk, se sa levanjil, se ale wè prizonye yo, ale wè malad yo, ale sipòte yo dan lapriyè, epi evanjelize yo, paske se sa Jezi mande. Pastè Josanilus, Bonswa, sèvitè. Nou remake w ap fè yon gwo travay ann Ayiti ansanm ak ministè Devant le Trône epi emisyon Devant le Trône ki difize sou Facebook chak midi pou 2 zè. M ta renmen ou pale nou un peu plus de sa, kòman sa ye, kiyès ou ye egzakteman, epi pou ki bi w ap fè travay sa a? Donk, nou salye tout zanmi Facebook, YouTube ki ap gade videyo sa a. Donk, jan ke sèvitè a poze nou kesyon, nou se Pastè Josany Lux. Nou se animatè de l'émission Devant le Trône ki pase sou Facebook de midi à 2 heures du lundi au vendredi. Donk, nou se Pastè Jos, nou se yon òm marye. Donk, nou se yon sèvitè de Dye, n ap travay pou Bondye, paske Bondye di nou travay de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur. Ok, kounye a sa mwen ta renmen konnen se depi konbyen tan ministè Devant le Trône ak emisyon Devant le Trône genyen depi n ap fè jan de travay sa yo ann Ayiti? Donk, nou genyen anviwon de 4 an, sèvitè, depi n ap fè jan de travay sa yo, ale lopital, ale nan prizon, ale nan azil kominal, ede timoun ki nan lari yo, donk ba yo sa ke dèfwa oditè, oditris emisyon Devant le Trône ansanm avèk manm ministè Devant le Trône voye pou yo. Donk se travay sa n ap fè depi 4 an, donk ale lopital, ale nan prizon, al pote manje, al pote kit ijyenik pou prizonye yo, pou malad yo. Dèfwa, nou fè ti jès avèk yo, avèk ti lajan tou. Ok, se byen. Donk, nou remake ou soti nan prizon, nan prizon e fi yo, ok, ou sot distribiye plizyè kit. Ok, kounye a, sa ke mwen ta renmen konnen, se ke kisa ki te nan kit sa yo, kit sa ou distribiye a, ki kit yo ye, ki jan de kit yo ye? Donk, ou kapab konstate atravè foto, atravè videyo ke nou sot bay, nou sot distribiye plis de 300 kit avèk prizon fanm ki nan kabarè a. Donk, kit sa yo te genyen engredyan sa yo, tankou pat, savon, bwòs, deyodoran. Mwen konnen pou fè gwo travay sa yo, ou mande anpil lajan. Ok? Èske ou kapab di nou, pou tout moun k ap gade w yo tou, ki kote ou jwenn mwayen pou fè gwo travay sa, pou achte tout pwodui sa yo ou sot distribiye nan prizon fanm? Donk, sèvitè, fòk nou di ou, donk, se yon ministè ke Bondye ban nou depi 4 an n ap fè travay sa yo. Donk, atravè fan de emisyon Devant le Trône e avèk manm ministè Devant le Trône, donk, ki fè jès ansanm avèk nou, avèk dyaspora yo ki aletranje, donk pafwa ki voye ti mwayen, lòske nou genyen jan de aktivite sa yo ke nou pral fè, yo toujou panse ansanm avèk jan de moun sa yo, toujou patisipe. Donk se atravè fan emisyon Devant le Trône e ansanm avèk manm ministè Devant le Trône an Ayiti ki pèmèt ke nou kapab fè jan de misyon sa yo, nou kapab ale lopital, ale nan prizon, ale ede timoun ki nan lari, ale nan azil kominal pou nou kapab fè travay sa yo, sèvitè. Ok, ok. Piske se yon bagay k ap fèt, se yon travay k ap fèt an ekip e ke n ap bezwen sipò lòt moun, si yon moun ta vle sipòte ministè Devant le Trône, kòman li kapab fè sa, pa ki mwayen? Donk yon moun ki renmen travay ke n ap fè a, yon moun ki apresye travay ke n ap fè a, donk ou kapab jwenn ansanm avèk nou, ou kapab mete tèt ansanm avèk nou pou nou kapab fè plis byen, paske nou sove pou nou kapab fè byen. Nou pral nan syèl, men pandan ke nou sou tè a, nou dwe fè byen, nou dwe ede sè nou, frè nou yo ki nan nesesite. Donk ou menm ki louwe travay sa a, ki apresye travay sa a, ou kapab kontakte nou nan nimewo nou, ou menm ki vle fè yon don avèk Ministè Devant le Trône, ou menm ki vle tou vini yon manm Ministè Devant le Trône, ou kapab jwenn ansanm avèk nou sou nimewo sa a ki se 37 38 81 41, 37 38 81 41, ou kapab ekri nou yon tèks WhatsApp oubyen ou kapab rele nou sou nimewo a, sèvitè. Ok, se trè byen. Èske ministè Devant le Trône gen yon ekip ansanm avè l ki toujou sipòte l nan jan de travay sa yo ke li ap fè a? Bon, jan ke ou kapab wè, se yon ministè ke nou travay an ekip. Ou kapab wè kit sa yo ke nou vin distribye a, nou gen plizyè moun ki ansanm avèk nou, ki se manm ministè a. Donk, nou gen yon staff byen kòdone an Ayiti kòm aletranje, sèvitè. Nan ki objektif ministè Devant le Trône ap fè jan de travay sa yo? Ki objektif, a ki bi n ap fè jan de travay sa yo? Donk, objektif la se travay pou Bondye. Objektif la se fè travay Jezi li te kite pou nou fè a, ki se al evanjelize lemonn, evanjelize tout moun atravè la bòn nouvèl. Men pandan ke n ap evanjelize moun sa yo, nou pa vle di yo sèlman Jezi renmen yo, men nou vle pote kichòy pou yo, nou vle pote dèfwa manje pou yo, lajan pou yo, avèk kit, eksetera, pou yo kapab santi vrèman vre levanjil la antre nan yo. Paske pafwa, sèvitè, dèfwa yon moun, se pa konnen l pa konnen Jezi renmen l, men dèfwa se vant lan k pa gen anyen. Dèfwa se soulye l pa gen pou l al legliz. Men nou menm, nou evanjelize atravè lapawòl e osi atravè mwayen tou pou moun yo kapab jwenn, pou yo kapab viv. Donk, sèl objektif la se preche levanjil. Menm jan Jezi di nan Matye 25. Donk, a chak fwa n al lopital, a chak fwa n ale nan prizon, a chak fwa nou ede yon moun ki pi mal pase nou, donk Jezi di se ansanm avèk li ke nou fè sa. Donk, se objektif la sa, sèvitè. Ok, sa mwen ta renmen konnen kounye a, se nan espas yon ane, konbyen fwa ministè Devant le Trône ak emisyon Devant le Trône kapab fè jan de travay ke sa yo ke nou sot fè a ki trè sosyal? Bon, sa depan de jan ke Bondye beni fan emisyon an, jan ke Bondye beni manm ministè Devant le Trône. Donk nan yon ane nou konn fè 3 misyon, nou konn fè 3 misyon, genyen dèfwa nou fè 2 tou, sa pral depan de mwayen ki rantre pou ministè a nan men nou sèvitè pou nou kapab fè sa. Ok. Èske se sèlman prizon emisyon Devant le Trône ak ministè Devant le Trône vize pou yo ye? Donk, nou pa vize sèlman prizon, paske jan ke nou diw la, sèvitè, nou, tanto nou lopital, n al bay manje, n al bay lajan tou, tanto n al priye avèk moun ki nan lari yo, tanto n al evanjelize moun ki nan lari yo, tanto nou ap ede timoun ki nan lari yo, tanto nou nan prizon, paske nou pa vize sèlman prizon, men nou vize an tout kouch de moun ki nan nesesite. Ok, se trè byen. Sa mwen ta renmen konnen kounye a la, pastè, se ke ès, kisa ou espere aprè gwo travay sa yo ou sot fè anndan prizon fi yo? Donk, sa ke nou espere, nou swete ke non, menm jan ke nou t al bay medam yo levanjil e osi nou te pote kichòy pou yo, donk sa ke nou swete, se pawòl sa yo ke nou sot bay ansanm avèk yo la. Levanjil sa a, bòn nouvèl sa a ke nou sot pote pou medam yo, nou swete ke Senyè Jezi, li va touche kè yo pandan ke yo nan prizon an, e yo va aksepte Jezi kòm Sovè e Mèt yo. E tout moun ki te patisipe, ki te ède, donk nou swete ke Bondye nan syèl la, l ap beni yo an retou, paske tout moun ki ède travay Bondye, Bondye gen benediksyon an retou ke li rezève pou lavi moun sa yo, sèvitè. Ok pastè, sèvitè, pou fini, ki mo ou genyen pou tout moun k ap gade w la, ki ta vle ede w ak jan de travay sa yo w ap fè ansanm ak ministè Devant le Trône e emisyon Devant le Trône? Donk pou nou fini, nou envite tout moun, tout moun ki apresye travay ministè Devant le Trône, emisyon Devant le Trône, nou ap mande yo pou yo kapab jwenn ansanm avèk nou. Jwenn ansanm avèk nou pou nou kapab fè plis travay toujou an Ayiti. Paske se vre, peyi a, li vrèman gen pwoblèm. Men nou menm kretyen, nou menm sèvitè de Dye, nou pa ka rete endiferan san ke nou menm nou pa fè travay pa nou an. Donk, nou swete ke chak moun ki te patisipe, chak moun ki te sipòte d'une façon ou d'une autre, nou swete ke Bondye beni ou. Nou swete ke gras Bondye desann sou ou. Nou swete ke Bondye ouvri pòt pou ou. E ou menm ki ta vle sipòte ministè nou, ou menm ki ta vle sipòte ministè Devant le Trône, emisyon Devant le Trône, pou nou fè plis travay toujou, ède timoun ki nan lari yo, ède prizonye yo, ède moun ki sou kabann lopital yo. Donk, ou mèt vin jwenn ansanm avèk nou. Ou mèt fè nou konfyans, paske lòske nou mande w yon patisipasyon, pou nou kapab al fè yon travay, non sèlman Bondye nan syèl la, li wè nou fè travay la, e ou menm osi ou gen prèv ke sa ke nou te mande w la, men sa l al fè. Donk, sèvitè, nou se yon moun ki kredib, nou se moun ki fè tout afè nou nan transparan. Donk, ou menm ki ta vle fè pati ministè sa a, ou menm ki ta vle mete tèt ou ansanm avèk mwen pou nou preche levanjil, pou nou evanjelize lemond, pou nou evanjelize Ayiti, ou kapab met tèt ou ansanm avèk mwen. Ou kapab kontakte nou nan nimewo sa a, ki se 37 38 81 41. Ok pastè, n ap remèsye w. Pastè Josanulus, n ap remèsye w pou ti tan sa ke nou te fè ap pale avèk ou, nou te vrèman kontan. Donk, se mwen menm ki pou remèsye w sèvitè, e m swete ke Bondye beni w. Mèsi dèske w te vin kouvri evenman sa a pou oditè yo, oditris yo, yo te kapab wè kòb ke yo te voye bay pastè Jose la, men ki travay ke l al fè sèvitè. Se t on plezi. Ok. Bondye beni w. Mèsi. Nous nous tenons devant.